Lanmou se tankou yon flanm dife. Li moute lè l vle, li desann lè l vle, li etenn lè l vle. Gade ti istwa sa. Cheri, non, pa ale, pa ale, pa ale, bebe, pa ale. Kite m ale, soti sou wout mwen, mwen bouke avè w, kite m ale. Ou mèt soti sou wout mwen, mwen pa kapab avè w. Men, ou vle m rete, oke, kite m poze w yon kesyon. Kisa w panse de mwen? Kisa w ka ofri m pou w vle pou m rete? Lanmou, cheri, lanmou, mwen ka ofri w lanmou. Lanmou? Men kisa ki lanmou an? Èske w konn sa sa vle di lanmou? Hum? Soti sou wout mwen! Hein? Lanmou, gade, gade, gade pòch ou, gade pòch ou. Ou pa gen yon goud. Hein? Gade, gade bous ou. Li pa gen yon peni ladan li. Anyen, anyen ditou. Epi w ap pale de lanmou, lanmou. Ak kisa w pral okipe m? Ak kisa w pral take care m, hein? Naïka di Maria, ak kisa w pral take care m? Johnny reponn li, Johnny ap gade l, l ap gade l epi l reponn, gade cheri, non men si nou met tèt ansanm, demen si Dye vle nou ka itil tèt nou. Madanm nan reponn, non, pa pale m de demen, demen, sa ki demen an? Hein? Se jodi ki pale, demen pa konte, mwen pa wè demen, se jodi a ke mwen wè. M pwale, soti sou wout mwen, paske w pa ka ede m. Gade bous ou. Gade bous ou. Madanm nan ap gade bous la. Hein? Li di li pa gen anyen ladan l. Li pa itil anyen. M jete sa. M jete sa. Paske ou pa ka posede bous. Èske w konprann lavi a? Ou wè kòman mond lanmou an ye? Mond lanmou an fwajil. Se pa sèlman lanmou, men se lajan. Gen fanm se lajan ke yo wè. Cheri, w ap pale de lajan, ou pa itil anyen. Cheri, mesye di, a pa jete bous la, pa jete l, li gen tout dokiman m. Fi a di, bous la pa itil anyen, m ale. Li jete l. Li jete bous la, li ale. Misye ap reflechi, l ap panse paske l pa t vle gen yon lòt moun nan vi l. Kèk minit aprè, pòt la pral frape. Kèk minit aprè. Dam sa a, sa se Evna, hein, li vini, li frape pòt la. Bonjou mesye, ou se Johnny Pierre, pa vre? Johnny reponn, souke tèt li, paske doulè a grav pou li. Men sanble w gen yon pwoblèm. Sa se Evna k poze kesyon an. Non, m pa gen anyen. Hein, m pa gen anyen. Donk men bous ou mwen jwenn atè a. 5 an pli ta, ann al wè sa k pral pase. 5 an pli ta. Gade frè m, ban m di w yon ti bagay. Pa dekouraje lè w wè yon moun ki te sou chemen w leve l ale tande. Ou pa konn pouki. Dye fè afè l jan l vle. Moun w ap soufri avè l jodi a, si l pa dakò ou li vle ale, pa enpeche l ale. Paske se yon chanjman k pral fèt nan lavi w. E ou chanje dam mare rad vè sa, pa vre? E sa se nouvo mari l genyen ki se Richemond. Li parèt lakay Evna. Men ni, sa se Naïka. Li salye Evna. Bonjou Evna. Bonjou. Ou mèt rantre. Epi l di, byenveni nan mezon an. Nou mèt alèz, se lakay nou. Mesye Richemond di a madam Evna, èske w ka prete m yon beny pou m fè yon bezwen, yon twalèt? Donk, li di, fè agoch. Epi l di a Naïka, ou mèt alèz wi, se lakay ou. Se lakay ou alèz. Naïka felisite l, ou gen yon bèl kay. Li di mèsi. Donk, m ap ofri w yon vè. Dakò. Dakò. Lavi, lavi p ap di w. Ou wè kiyès k ap parèt la, pa vre? Se mesye Rich, Johnny, li sezi. Li di, Naïka, e ou menm? Naïka etone, li etone. Li pa t panse l t ap fè rankont sa avèk Johnny. Li di Johnny, se ou menm tou? E sa w fè la? Kòman w fè rive la? Byen, byen pre, petèt w ap travay? Sa se Naïka wi. Li di, w ap travay? M gentan wè. Li pa bay Johnny tan pou l reponn. Li pa menm bay yon segonn pou l pale. Epi li gentan di, m gentan konprann tout bagay. W ap travay. M santi sa. W ap travay kòm jeran, pa vre? Sa se li menm ki tonbe rizifye Johnny. Malgre l vin nan mezon an, li pa konn istwa Johnny, kòman Johnny fè rive nan mezon an non. Men sitèlman l panse w pa t ap anyen, gen moun ki panse w p ap anyen lòske l vire do kite w. Men ban m di w, lavi a pa konsa, gen yon bon Bondye tande. Pa dekouraje lè yon moun vire kite w sou wout la. L ap fawouche Johnny, epi li di, m gentan wè se kòm jeran w ap travay. Ou p ap travay kòm lòt bagay, kòm jeran. Se sa fè m te kite w. Epi l di, pa gen pwoblèm non, pase m yon vè. Ban m bwè yon vè. Ban m bwè yon vè. Paske ou fè m sezi. Ban m bwè yon vè. Pitit, pa dekouraje nan lavi a, paske ou ka leve ankò, tande. Pa kite moun imilye w. Sa ki imilye w jodi a, l ap bezwen w demen. L ap fawouche mesye Johnny, l ap fawouche l. Men mesye Johnny pa fè enbesil non, li pa okipe l menm. Li dakò pran tout fawouch yo. Epi kounye a, li di, bon, li santi fawouch la manke, li di, ban m yon lòt vè ankò. Ban m yon lòt vè, pase m yon lòt vè pou l ka pase l ap pran plezi sou tèt Johnny. Men l pa konnen kote l chita, si te lakay Johnny chita. Li pa kote l ye a, si te nan biznis Johnny. Li kanpe pou l ka bay dènye grenn pawòl la. Tande sa l pral di. Mwen pa regrete dèske mwen wè w ap travay non, men regrete kòm mizè, jou mizè m te konn pase nan kay ansanm avèk ou yo. Se sa fè m regrete. Vwala, sa se mesye Richemond k ap sòti, nouvo mari Naïka. Epi l rele, Mesye Johnny! Hum! La kòmanse gon sezisman la wi, kisa w t ap panse si te ou menm? Kòman mari mwen, ki se yon gran nèg, fè rekonèt yon jeran k ap travay kay moun, hein? Men, se etonman sa. Epi mesye Johnny salye mesye Richemond, mesye Richemond salye mesye Johnny. Epi l di cheri, men bòs mwen, patwon m, Johnny. Madanm nan sezi, hein! Quel étonnement! Men cheri, epi l al nan zòrèy mari a, se de mesye sa w te konn pale m nan? Mari a di, wi, se li menm, patwon mwen, Johnny, patwon mwen. Se li menm. Li bay yon souri ipokrit. Epi mesye Richemond di mesye Johnny, se madanm mwen. E kòm ou te mande mwen yon sekretè nan pou travay pou ou menm, ou te bezwen, mwen wè madanm mwen kalifye. Mwen mennen l pou l ka jwenn djòb la, paske l kalifye pou sa. Quelle humiliation, hein? Donk, mesye Richemond rele, Cheri! Cheri! Li tèlman distrè, l etone. Bay pase mesye Johnny CV a pou l kapab wè li. Mesye Johnny pa fè enbesil non. Li pran CV a. Malgre l te gentan konnen kiyès Naïka ye. Men l resevwa CV a. Epi l ap gade l. Li di, Hum! Se enteresan, hein? Se enteresan, hein? Epi li rele, Cheri! Manmi cheri! Sa vle di l ap rele madanm li Evna. Pote bous la pou mwen. Ou raple w de bous sa a? Bous sa l mande pou li, w raple w de bous sa a? Ebyen se menm bous Naïka te voye jete lè l t ansanm avèk li a. Li mande madanm li pou l pote l ba li. Mentenan mesye Richemond di a madanm li, donk ou pa bezwen etone non, a chak fwa w wè ke mesye Johnny pran yon nouvo anplwayè, li toujou pale l de istwa l, kòman l fè rive kote l ye a jodi a. Epi l remèsye mesye Johnny dèske l dakò pran madanm li nan travay la. Vwala, Evna, madanm Johnny, parèt epi l lonje l bous la. Li bo madanm nan. Madanm nan pral ale, li rale l vini. Rete bò kote m paske se ou menm ki etwal mwen. Hum. Wi, li wè, èske w wè mouvman bous la fè, pa vre? Mouvman sa a se pou l kapab raple a Naïka e bous sa a. Èske w sonje bous sa a? Èske w raple l? Epi l di l, Kisa w panse de bous sa a jodi a? Si w te kontan videyo sa ou sot gade la, ou santi w tire yon leson ladan l, abòne avèk chanèl nou an. Pou w abòne, w ap sèlman ale kote w wè ki ekri an wouj la. W ap subscribe videyo a, lè fini, ou prale sou ti klòch la, w ap retire l sou pèsonalize, w ap voye l sou tout. Pou w kapab resevwa tout nouvo videyo nou ap mete deyò. Mèsi dèske w te fè sa. Mèsi dèske w t ap swiv nou. Se recherche, cherche. Ke Bondye beni w.